Mitchi, m te vle poze w kèk kesyon. Se nan konbyen tan ou fè tchaka? M kòmanse depi a 10 è, m fini a 2 è di maten, a 5 è m leve ankò, m fini a 8 è nan maten. Oh, sa k fè l pran tout tan sa? Paske pye bèf la, l pran anpil tan pou l kwit, mayi a, l pran anpil tan pou l kwit, epi pwa yo tou, ou konnen. Apre sa, pou yo konsonmen ansanm, ou prèske fè yo chak diferan, nan yon chodyè diferan. Apre sa, pou mete yo ansanm. Mèsi. Èske ou ka di m sa gen pou pandan sa? Bon, m gen wings karamelize, mwen genyen boulèt lam ki genyen fas mori ladan l, epi m genyen patat fri, m gen lam boukannen avèk ragou, epi chiktay aran, ragou kabrit. Ok, se kote, ki kote ou ye nan vil la? Nou Kasyèl, poko gen yon lokal fiks pou nou, men nou gen yon sèvis livrezon chak jou. Nimewo telefòn nou se 38 70 73 99 40 38 36 41. M panse se Traffic Show ki la. M di mèsi ansanm avèk Traffic Show paske yo chwazi vin goute tchaka nan Mitchi's Takeout. Non TikTok mwen se Mitchi's Takeout. Tout kote se Mitchi's Takeout. Pase follow mwen sou TikTok, sou Instagram. M ap tann nou tout. Rele m oubyen kontakte Traffic Show pou mwen. Ok, Mitch. Tchaka vrèman gou, m felisite w. Byen ke se premye fwa, m pa konn ki gou l konn genyen. Men bouch mwen renmen sa l goute a, ok? Ok, mèsi yon lòt fwa. Mèsi. Dakò. Ok, Mitchi, ok, Mitchi ban m. Ok, men se tchaka m te vle manje jodi an. Ok, m ap di sa. Nou pral goute tchaka ansanm, timoun. E pou m sensè ansanm avè nou, m pè manje l paske se premye fwa. On ti jan biza. M ap manje kanmenm. Li gou wi. Li gou. Li bon. Li gen mayi, li gen pwa wouj, li gen pwa nwa, li gen joumou, li gen, yo ban m gwo bout vyann. Li bon. Li gou. Mwen anplis yo ban mwen l nan kwi. Mwen renmen sa but mwen renmen manje nan kwi. M te vin manje 2 bagay la. Tonmtonm, tchaka. Dye mèsi m manje tonmtonm nan, m panse m pa t ap jwenn tchaka, m jwenn li. Li vrèman bon. Kòman yo kenbe?